PNH, le bouclier de la population haïtienne. Tout endividi ki deside rantre nan aktivite gang, kèlkeswa wòl ou jwe nan asosyasyon kriminèl la ak nenpòt kote w eseye tabli baz ou, jou w konte. Paske, Polis Nasyonal la ki gen pou responsablite garanti lòd piblik ak sekirize lavi ak byen, pran tout mezi pou netralize tout malfra epi demantle tout fwaye gang yo. Gang kraze baryè teworis Vitelòm Inosan ap dirije nan zòn Pènye ak Tòsèl fè pati youn nan sib prensipal fòs lòd yo lanse ofansif kont li depi kèk tan. Se etap pa etap, polisye diferan inite espesyalize, ekip anjen, inite dwòn, alò lapolis, pou n site antite sa yo sèlman, sou lidèchip kòmandan chèf polis la mesye Rameau Normil ap aplike plan operasyon an sou teren, ki vize mete chèf gang Vitelòm ak akolit li yo nan vrè plas yo epi kraze gang sa nèt. Chak jou ki pase, operasyon yo ap chanje faz, rezilta yo ap vizib, tankou espas estratejik fòs lòd yo okipe, materyèl bandi t ap itilize lapolis sezi, sa ki pèmèt operasyon an pwogrese. Tande pa sa m di w. Wè yo vin mete la, yo gen dwa pou yo ka pral soti pi fwa. E kote m te wè moun yo? Jounen madi 8 jiyè 2025 lan, polisye yo te nan sèn operasyon nan zòn Tòsèl. Yon misyon ki t ap kontinye pandan jounen an, malgre lannuit rive, vanyan polisye yo akonpanye tout lòt antite yo kontinye afwonte malfra yo jiskaske li fè klè. Malgre anpil difikilte yo jwenn sou wout yo, tankou anjen an ki te kole, polisye yo itilize anpil teknik pou retire materyèl la nan twou a. Nan moman operasyon an, plizyè bandi tonbe nan echanj kout bal ak fòs lòd yo. Plizyè zam gwo kalib sezi. Se yon konba polis nasyonal la ap mennen jiskobou pou rive netralize tout bandi k ap chèche nwi bon fonksyònman popilasyon sivil la epi fasilite lavi reprann kòmsadwa sou tout teritwa nasyonal la. PNH, le bouclier de la population haïtienne.